montre santi lonè. Nou pa aksepte. Lòd lan kay la. Respè pa bliye. Pa gen dwa antre. San ou pa frape. Oh! Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Ou twò malelve. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Li lè pou. Bonjou, bonswa, se Ayiti Dabò, Ayiti Dakò ki antre lakay ou, se nou sou Elite TV Info, Radio Elite TV Info. Nou pral debat de sijè trè enpòtan, e sijè danaliz sou sa k ap fè aktyalite a, jodi a. Kote nou pral pale de moun Trump k ap voye Ayisyen tounen, kote nou pral pale tou de kesyon kou de kasasyon. Nou pral pale egalman de lajan, lajan ke Lafrans dwe remèt Ayiti e konbyen Etazini ta sipoze remèt li menm, paske li menm li dwe Ayiti tou. Donk, de sijè konsa nou pral pale, m panse ke y ap trè enpòtan pou nou, e ki wout pou nou pran avèk peyi a, paske il paraît ke ou gen Ti Samuel ki anonse koulè, donk kòm se pa premyè fwa l ap di bagay sa yo, kote l pral fè de bagay, li pral ranvèse pouvwa, e nou sonje, yon lè, se mèkredi, yon mèkredi ke li te di l pral bay koulè, epi li ranmase yon pakèt bann pil moun, e l al pran gaz douvan primati, donk anyen pa t fèt. M swete fwa sa a, e gen yon bagay ki fèt, men n ap mande nèg yo, avan yo te pete deblozay, paske deblozay la enpòtan, deblozay la enpòtan an Ayiti, paske nou pa kab. Se premye fwa nan istwa nou, nou pral gen 9 prezidan, nou gen 9 prezidan, sa pa janm egziste nan tout istwa peyi Dayiti. Kote gen 9 prezidan, e 9 prezidan sa yo se gang yo ye tou, paske se yo k ap, yo pli wòl madanm Lalime nan, wòl pran sòlda ameriken an, e se CPT a k ap voye, k ap voye cha blende, paske nèg yo di yo menm yo pa konn kijan pou yo boule cha blende, se materyèl yo voye ba yo pou boule cha blende a. Donk, de pèsòn iresponsab konsa, de tyoul konsa, de mèsenè politik konsa pa ka nan tèt yon peyi. Sa vle di ke elektrisite pa enterese yo, manje pa enterese yo, sekirite pa enterese yo. Bon, si sekirite pa enterese yo, sa w ap fè la? Swa Ariel te gen plis teritwa pèdi, te gen yon pakèt bann teritwa pèdi, kounye a tout teritwa pèdi nèt. Paske CPT sa se wòl blan, se djòb blan. E poukisa y ap pede pran teritwa yo? Pa bliye ke Bill Clinton te di l ap bay 50 milya dola. 50 milya dola pou rekonstwi Ayiti. Donk, alò ke sa bay vòlè, paske petwòl la sèlman, min petwòl nou gen ann Ayiti a, an tou l vo plis ke 200 milya dola. Donk, sa vle di ke pou l aplike metòd 50 milya dola, il faudrait ke l mete gang yo la. Nou sonje ke te genyen chasse aux sorcières e nan rue de la Réunion, kote ti mesye yo t ap tape, y ap fè yon pakèt bann biznis. Donk, sou Martelly, yo te chase yo. Ou konprann? Yo te chase yo, kounye a, kòm yo pa vle ale vre, kounye a yo mete gang, yo chase yo dirèkteman anba lavil la, lach kou koton. Donk, sa vle di ke yo chase yo. E tout kote ki gen petwòl, ki gen min, ki gen iridyòm, ki gen iranyòm, se le kote sa yo gen gang, paske kounye a yo pral fè okipasyon. Se la okipasyon yo ye. Depi yo fè okipasyon, ou p ap gen nan richès sa, paske se konsa Etazini fonksyone li menm. Kote lòt, kote w ap pran Larisi ta vin eksplwate l, l ap di w, l ap chita avè w, Etazini p ap chita avè w, l ap pran l, l al fè wout li. Epi poutèt sa l mete vagabon kowonpi sou pouvwa. Nou konprann? Etazini, Etazini pa janm met bon moun sou pouvwa. Etazini pa janm, depi 1915 jiska jodi a. Premye moun li pral met sou pouvwa se Sid Dartiguenave, ki te senatè, li pran li fè l prezidan. Aprè sa, li pral fè l aplike yon referandòm ki pral ba li 98 pousan ke pèp la vote pou chanje konstitisyon. Se nan konstitisyon sa tou, ou pral wè, ou pral chanje yon pakèt bann bagay. Ayiti pral pèdi eskanp figi l nèt. Nou konprann? Ayiti pral pèdi eskanp figi l nèt, Ayiti pral pèdi sa k rele diyite li. Paske se moun la, dabò, dabò, pou prezidan menm avan w monte, paske l gentan negosye avè w, men ki wòl ou pral jwe. Nou konprann? Li gentan negosye avè w egzakteman ki wòl ou pral jwe. Ou konn sa ki wòl ou pral ranpli nan misyon l pral ba ou a. E si w pa fè l, w ap pran koudeta oubyen w mouri. E m tande rapò l'ONU an ba di yon bagay. Finalman, m ap mande èske l'ONU tèt li cho? Oubyen l'ONU fè konkou l pa konprann. Dayè l'ONU pa janm regle anyen nan lemond li menm. Depi l pase yon kote, se fatra. An Afrik, yo mete l deyò pou malpwòpte. Paske l pa regle anyen serye. Men l vin a minustah, l vin a yon pakèt bann bagay. Men jodi a, l vin yon MSS ki pa regle anyen tou. L'ONU di konsa ke anpil polisye nan gang. Yo kowonpi. Pa bliye gon bagay nou pa konnen, yo pa, polis yo pa pa nan gang. E militè yo, militè pa t nan gang? Militè yo te nan gang tou. M sonje an 89, yo kenbe yon ekip militè ki t al kase kay Akra. M kwè sou Avril. Donk, mentnan, e sa fè m renmen peyi sosyalis yo, m p ap janm pa renmen. Paske yo pa met zam nan men moun konsa, nan peyi sosyalis yo. N ap toujou gen militè, polisye nan gang k ap fè bagay lèd. Poukisa? Paske avan, kankou w ap pran peyi sosyalis yo, avan yo ba ou, avan yo met zam nan men w, yo fè ideyoloji avan. Se pa zam nan yo met nan men w non, ou fò w met ideyoloji a dabò, se ideyoloji a k ap fè w goumen pou peyi w. Yo met patriyotis lakay ou avan, lè fini yo met zam, yo ba w fòmasyon pou zam. Men an Ayiti, Etazini e pa sa l fè, li bay fòmasyon pou zam nan epi l pa ba w ideyoloji. Se yon fason ke lè l bezwen sèvi avè w, pou l ka sèvi avè w. Lè l bezwen ba w fè koudeta, pou l ka fè koudeta pou li. Lè l bezwen touye yon moun, pou l ka touye moun nan pou li. Paske li pa ba w fòmasyon, li pa ba w ideyoloji. Men li pa ba w ideyoloji, li ba w zam. Èske w konprann? Se egzakteman sa li fè. Donk, mentnan, yon moun ki pa gen ideyoloji, ki gen zam nan men l, se dega pou l fè avè l. Se zam nan pou l itilize pou l manje. Èske w konprann? Yon moun ki pa gen ideyoloji, ki gen zam nan men l, se nòmal pou l itilize zam nan pou l manje, pou l fè bagay ki lèd. Paske, avan w met zam nan men yon moun, premye sa w ba l se ideyoloji. Se sa k fè m renmen Kiba. Mwen renmen Castro, mwen renmen Poutine, mwen renmen Kim Jong Un, mwen renmen Xi Jinping. Yo pa met zam nan men w konsa. Yo fè sèvo avan, yo fè ideyoloji avan, ke Etazini pa fè li menm. Se nòmal pou jwenn nèg an Ayiti nan koudeta. Se nòmal pou jwenn polisye nan gang. Se nòmal pou osi ap fè tout bagay paske li pa gen ideyoloji. Zou l pa travay, se nòmal pou itilize zam nan pou l manje. Se zam nan pou l manje paske gon bagay nou gon lame nan men, men majorite nèg ki nan lame ki nan polis pa gen metye. Nou pa etidye bagay la sou ang sa. Si w jwenn de twa nèg nan polis la ki gen metye, men majorite pa gen metye ladan yo. Yo pa gen metye. Donk si yo pa gen metye, zam nan se avè l yo pran pou yo manje. Se avè l yo te nan gang nan, se avè l sesi. Premye sa pou n fè, ba polisye yo, bay militè yo metye nan men yo. Si nèg mekanisyen l ka fè, fè l fè mekanik. Si nèg la se plonbri l ka fè, fè l fè plonbri. Si nèg, lè l pa nan lame ankò, l pa nan polis ankò, l ap gen yon bagay pou l viv. Men nou fè polisye a, jan n fè polisye a, nou fè l menm pou l kowonpi. Jan n fè polis la, nou fè lame a, nou fè l pou kowonpi, paske sèl sa nèg la gen menm se yon zam. Sipozon ke nèg sa ta rete ta 60 an, sa w vle pou fè? Li pa gen metye, li pa t janm gen metye nan men l, se zam nèg te konn fè l viv. Bon, avan n trete kosye, se la a pou n ale. Se la a pou n ale. Avan moun antre nan polis, ba l metye. Fò genyen anndan lapolis la yon kote pou aprann moun metye, lekòl pwofesyonèl. Pou moun nan pa gen zam ni sèlman kòm metye l. E sèl Ayiti ou wè moun gen zam sèlman kòm metye l. Avan moun nan antre nan lame, avan l antre nan lapolis, il faudrait que nou ba l yon metye pou l pa itilize zam nan lè l retrete oubyen lè l nan bagay pou l pa itilize zam nan pou l fè move aksyon avè l. Paske l gen lòt mwayen nan men l li ka viv. Èske n konprann? Donk, Loni, ou menm pa foure bouch nan afè moun paske ou pa vo anyen ou menm. Ou pa gen okenn enstitisyon anndan w k ap mache. Pa gen okenn enstitisyon anndan Loni k ap mache. Tout se rans. Men ou mete Kenya la, men ou mete kòman rele, Salvador la, sa w ap regle la. Si yo t ap regle yon bagay, èske ta bezwen gen mèsenè la? E tout tan, m sonje gen yon militè ki te kriye, li te di, si yo ba l yon elikoptè, men zam l ap bezwen, li ka dechouke gang yo. Men Ameriken pa t okipe l, paske Ameriken te plis bezwen gang yo, paske se li k ap fè kòb a gang yo. Lè 10 depatman fèmen, men se lakay li, lakay li l achte manje. Se Repiblik Dominikèn l achte manje. Men Repiblik Dominikèn pa pou Dominiken. E sa n pa konprann. Repiblik Dominikèn, Dominiken se yon peyi menm jan Ayiti li ye. Li pa pou Dominiken. Se 400 milya dola wi Ameriken envesti an Repiblik Dominikèn. Li pa achte yon goud Ayiti. Donk, biznis w ap gen Repiblik Dominikèn, li pa pou Dominiken yo. Se pousantaj yo gen sou li. Se pou Lèzetazini, se 3 peyi ki fè Repiblik Dominikèn. Etazini, Lafrans, Lachin. Nou konprann? Donk sa vle di ke sa n ap di yo la a, se rans. Afè, militè ap toujou twouve nan vòlè. Polis ap toujou twouve nan vòlè. Paske nou pa mete nou nan sitiyasyon, sa fè n achte yo pi fasil. N a pa gen mwayen, se zam nan gen nan men. E pa ankouraje m ankouraje al vòlè non. Men, fò ba moun nan ideyoloji avan. Moun nan vle antre nan polis, li fin dakò kounye a, plop ou foure l nan metye. Epi ou kòmanse ba l metye zam nan kounye a. Dezyèmman, Avan w fè li, fò w ba moun, fò w gon lekòl psikolojik pou li. Lapolis la bezwen yon lekòl psikolojik, yon lekòl k ap montre sa ki rele le patriotisme. Se sa Castro fè, se sa Poutine fè, se sa Lachin fè. E pa mete zam nan men moun, moun nan chèf. L ap toujou fè tenten avè l. Lòm pa janm satisfè de sa y ap fè. Lòm toujou bezwen anplis. Se anplis sa k pral pouse l al fè betiz, al nan gang, al nan vòl, al nan tout bagay, al pran zam nan, antre ka moun. Se ideyoloji a li pa genyen an. Premyèman, li pa gen ideyoloji, dezyèmman, li pa gen metye. Nou konprann? Donk, si n ap fè yon kò polis, ann fè yon kò polis serye. Si n ap fè yon kò lame, ann fè yon lame serye, kote nou gen atiyri nou, nou genyen yon kote pou moun yo aprann pwofesyon yo. Se lè sa w ap gen yon polis serye, w ap gen yon lame serye avèk ideyoloji. E m ap di nou yon bagay, klere je nou. Mwen, anpil moun ap pale de kou de kasasyon. Atansyon. Kou de kasasyon, kisa l pral fè? Se vre, Eta Trouillot te fè yon bèl eleksyon. Se premye eleksyon ki te gen, Eta Trouillot ki te fè l an 90. Men, farin nan p ap vin, farin nan p ap vin nan menm sak la. Nou wè jodi a, si nan kou de kasasyon aprè 2 zan, kou de kasasyon pral fè eleksyon. Kiyès pral gen eleksyon dabò menm? Moun ki gen kòb, apa moun ki gen kòb pral gen, sa k pral bay kòb yo? Klas ekonomik la toujou ke w pa vle wè a. L ap tounen sou yon fòs sou ou. Èske w gen kòb? Menm lè nou tout a fon pou n al vote, sa k pase? Y ap pran moun yo mete. E moun yo mete, e nèg ki gen kòb yo pral la, se ameriken ki pral mete l avèk klas ekonomik la, e sa yo toujou fè. Eleksyon an ap mal pase. Lè sa a, n ap tounen nan menm bagay la, moun nou pa t vle wè yo pral minis, yo pral direktè jeneral, yo pral chèf lapolis, se yo menm. E si nou tounen an won? Sèl bagay nou ka fè pou sove nou, se yon Traoré. On moun ki onèt, ki kredib, gen lakrent de Dye, ki onèt, ki kredib, ki konpetan, epi l fè yon koudeta, bap, epi l pran pouvwa, l met lòd. Se pa sa, men dwa pran se eleksyon, bla, bla, pa janm gen eleksyon an Ayiti. Ban m ki lè yon eleksyon janm pase. Se yon fè Tatou yo ki te ba yon eleksyon. Aprè 7 mwa Ameriken pa ba l koudeta. Ameriken sèmante nan vi l, ou pa gen dwa met prezidan, se li k pou ba ou. Ou wè janm gen eleksyon an Ayiti? Èske w wè janm gen eleksyon an Ayiti? Pa janm gen eleksyon. On sèl eleksyon te 90. Aprè 7 mwa, yo fin pran Aristide yo tòtòt li byen tòtòt, yo ba l on fanm, li voye l ba ou. E kounye a l ap ba w pawòl. Moun al soti nan sosyalis la, l ap ba w pawòl. Ou konprann? Li di m pito echwe ak pèp la olye m reyisi san pèp. Finalman, li gen 800 milyon dola sou kanè l. Madanm li se amerikèn, li gen 2 pitit, li vin pete, byen pete, kaka, byen kaka lopital jeneral, epi l al prezante anbasad amerikèn. Li kòmanse kaka w. Depi lè sa a, misye se yon demagòg li ye. Timoun yo fèt ann Ayiti, nan lopital jeneral, wi moutre w se lopital jeneral pou pitit pa fèt, pitit pa pral fèt Kanapevè, epi li pran 2 timoun yo, l al prezante madanm nan, l al prezante l nan anbasad amerikèn, fanm amerikèn. Men nèg ki sosyalis la, wi. Ann antann, Traoré t ap fè yon bagay konsa? Chavez t ap fè yon bagay konsa? Chavez t ap janm pran madanm li fè l amerikèn? Yon amerikèn? Di m non, èske Chavez t ap fè sa? Donk men pwoblèm nan. Nou gen yon pwoblèm dòm serye. Ayisyen achtab fasil. Depi w ba l ti kòb li, depi w w ap fè nenpòt sèvis avè l. Pa gen nèg gen ideyoloji ann Ayiti. Se sa k fè w pa ka jwenn pati politik. Paske nèg yo pa gen ideyoloji. Tout nèg ki gen pati politik pa gen lòt bagay yo gen nan tèt yo, kilè pou ameriken fè apèl avè l pou yo ba yo pouvwa. Sa sèlman ki nan tèt tout nèg ki gen pati politik. Lè yo pa kwè nan afè pèp ki bay pouvwa, manti. Pa gen okenn pati politik ki kwè se pèp ki ka ba yo l. Yo bezwen pèp la pou montre blan yo gen moun dèyè yo. Pou blan ka ba yo pouvwa. Paske yo konnen menm si yo gen pèp, si blan pa vle, yo p ap prezidan. Èske n konprann? Donk, politik Ayiti a, se yon politik ki fèt yon lòt jan. Yon lòt jan l fèt. E mentnan, si n vle gen peyi tout bon, nou pa ka tounen an mòd de kominote entènasyonal sa a. Sa se mafya. Nou pa ka tounen avèk klas ekonomik sa a, sa se mafya. Nou pa ka tounen avèk klas politik sa a, se mèsenè. Y ap toujou mete n nan tchouboum paske yo pa gen ideyoloji. Nèg sa se tann y ap tann kilè pou blan rele yo, jou nèg sa yo chita avèk anbasadè kòmsi yo rankontre Bondye nan syèl. Paske yo manje avèk anbasadè, anbasadè vide lakay yo, bwè ti dlo ansanm. Oo, y ap touye Ayisyen pou ou. Y ap touye Ayisyen pou ou, y ap di, bon, blan se zanmi yo, anbasadè se zanmi yo, etsetera. Donk se konsa Ayisyen fonksyone. E jou nou pa ka jwenn yon Ayisyen k ap gade blan nan je, ki di blan pa pèmèt ou fè m bagay konsa, m p ap fè l lakay ou, pa fè l lakay mwen. Ou p ap janm gen prezidan. Gade Traoré, viv Traoré! Traoré kanpe Lafrans, di w ap betize, fout anbasadè deyò. Epi Lafrans oblije ale. Lame fransèz la pa ka ret la, Mali, l ale. Kiyès Ayisyen ki ka fè sa? Si mwen jodi a la, se blan k ap bay solisyon sa k ap pase la. Nou pa gen, nou pa moun non, mesye. Sa k pral pase blan k pwograme l la. Mwen bon bann bagay. Se mwen m konnen se blan k pwograme l. A ki fè, jan bagay la ye la, nou pa ka fè yon revolisyon la a. Epi n se moun. Epi n se moun. Kay lakou a. Antre santi lonè. Lòd nan kay la. Pa gen dwa antre. San ou pa frape. Oh. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Ou twò malelve. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Li lè pou ale. Di an di l pote. Liberasyon. Oh. Vòlè fè mikal. Validasyon. Eleksyon rache pwèl. Konstitisyon. Demokrasi santi. Viv koripsyon. Oh. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Li lè pou ale. Lè pou ale. Di an nou di w sa. Di an nou di w sa. Di w sa. Di an nou di w sa. Pran sa pou ale. Pa lage nou, Papa Bondye, pa lage nou, pa lage nou, pa lage nou, oh Papa, Papa Bondye, pa lage nou. Gade kijan yo pran peyi a, lokipasyon sa fè nou mal, oh, sanble ak sèl kout fè ale, oh. Pa lage nou non souple. Pa lage nou, oh Papa, Papa Bondye, pa lage nou, pa lage nou, pa lage nou, oh Papa, Papa Bondye, pa lage nou. Gade kijan yo pran peyi a. Yo pran peyi a. Bale ak sèl. Kote bale ak sèl. Bale ak sèl. Fò y ale, fò y ale, fò y ale. N ap fè mirak, oh. Fè mirak, oh. Fè mirak, oh. Fè mirak, oh. Gen lè w konprann ke nou pa konprann. Li konprann trè byen. Pwojè nan tèt ou se tiye tout pèp. Nou sonje chak. Ou pran yon pòz, w ap pote nou sekou. Èd malatchong. Men n dekouvri se lagè w vin fè n. Giyon, Giyon, oh, giyon, yon. Pa eleve pou pa pran nan blòf. Ti w ap bay manti. Nou konn sa n vle, kote n vle rive. W ap bay manti. Nou deside, n ap mete w deyò. Demokrat, rasis. Èske w pa wè nou pa kwè nan ou? Giyon, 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 Giyon. Wi, nou tounen, n ap salye sè Esther, n ap salye etidyan dwa Gonayiv yo, e n ap salye elèv filo, bon, m p ap site non lekòl yo paske yo pa peye m fè pwomosyon pou yo, men depi m di elèv filo konn kiyès m ap salye. E nou tounen, n ap mande w si w ka pataje, pataje, paske se yon emisyon de konsyans k ap di w ki wout pou fè avèk Ayiti. E ann ale, èske yon nonm kankou Fils-Aimé ta bezwen moun di l demisyone? Si misye gen karaktè ak pèsonalite. Yon nonm non site nan tout bagay, E moun yo menm di konsa se yo k ap voye, k ap voye, Kenskòf yo di se primati k ap voye bagay ba yo la, k ap voye cha blende a tout materyèl pou yo pase nan. Yo di, kisa nou konnen, ki enfòmasyon nou resevwa, nou ta konn kòman pou boule yon blende. Men gon bagay ki sot pase la, mesye, sa klè. Sa klè, Didier Fils-Aimé gen rapò avèk gang yo. Sa gen manti nan sa. Lè misye Vitelhomme travèse Rivyè Griz la. Bon, y ap pote misye, y ap kenbe misye, epi yo rele primati, di primati, kisa pou n fè? Primati pa reponn. Ou bezwen pi gwo prèv ke sa, Fils-Aimé, pou ta demisyone? Ou se moun ki pou di w demisyone? Ou pa yon iresponsab? Ou pa gen relasyon etwat avèk bandi yo? A yo rele w pou yo di kisa pou fè, ou pa reponn. Menm travay Léon Charles la, wi. Menm travay Léon Charles la, menm travay Frantz Elbé a, wi. Ou sonje Frantz Elbé lè moun yo, lè Petyonvil. Lè y ap rele, y ap rele bakòp, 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 e yo kite kase polisye yo mouri. Yo pa reponn. Nou sonje sa fèt Laplèn tou. Nou sonje Frantz Elbé, lè nèg yo ap mande bakòp nan Vilaj de Dye. Lè polisye yo ap mande bakòp nan Vilaj de Dye. Se menm politik blan k ap fèt. Fils-Aimé, ou pa gen karaktè ak pèsonaj, ou se moun. Ou pa bezwen moun ap ba w koudeta, ou pa bezwen anyen. Ou pa gen plas ou la. Si w se moun gen karaktè, se yon manman pa manman ki te fè w, fò w di non m pa gen plas mwen la, si w se moun. Finalman, Lula ap kriye pou l mande Etazini fè Ayiti twòp. Epi men pwòp Ayisyen ap nan konplo avèk blan pou kraze Ayiti. Lula mande Etazini fè twòp. Ou kraze ti peyi sa twòp. Depi 1915 se politik sa ba la pi rèd. Alò ke jodi a la, Se pwòp Ayisyen ki nan konbinezon ak blan pou detwi peyi a. Men èske n se moun? Èske n pa manke yon pè de kwomozom vre? Menm jan moun yo di Ayisyen manke yon pè de kwomozom, èske se pa vre? A pou n jwenn mwen jan eta peyi sa ye, w ap bat pou fè okipasyon pou bay Ameriken. Sa k pase la, se bandi yo bezwen bay fòs ankò. Piske yo wè bandi yo pè sa k rele dwòn kamikaz la. Misye ale l al bay bandi yo fòs. Paske sa k ap fè se yon plan l te ye. Afè, dayè Repiblik Dominikèn pa vann dwòn kamikaz. Lè yo di konsa, o y al achte dwòn kamikaz, kòm ka achte dwòn kamikaz pou vin bay bandi bò isit. Manti. Se lè bandi yo gen dwòn kamikaz nan men pou yo di se yo ki al achte Repiblik Dominikèn, manti. Se menm leta sa a ki ta pral lage dwòn kamikaz nan men yo. Ok? Pa gen leta gen, se CSPN nan gen k ap dirije dwòn kamikaz yo. CSPN nan. Se youn yo ta pral lage, youn ou de ta pral lage nan men nèg yo la, epi yo ta di, yo ta lache Repiblik Dominikèn nan, manti. Kòman Ayisyen fè, kòman fè Ayisyen fè nan nivo ba sa a? Èske moun sa se vre pitit Desalin nou ye vre menm? Èske nèg sa yo pa t travay an ven pou efò yo te fè pou blan deyò? Se menm blan sa jodi a n ap karese. Se menm blan sa tou n ap niche dèyè l pou l vin fè okipasyon nan peyi a. Ki koze sa anndan Ayiti a? Nou pa gen respè pou san zansèt yo. Finalman, nou pa t bezwen goumen met Lafrans deyò. Fò n te kite, si se konsa bagay la ye, pito n te kite Lafrans. Se konsa n ye jodi a, se nou k ap fè konplo pou n antere Ayiti. Sa Desalin te bezwen al goumen fè? Sa Christophe te bezwen al goumen fè? Sa Pétion lòt ankò te bezwen al goumen? Te kite n nan esklavaj la, nou ta renmen menm jan a Matinik, Gwadloup. Wi. Nou pa t ap gen, nou pa t ap pale de souverènte paske nou pa genyen l. Nou pa genyen l. Paske kòm mwen toujou di, se pa resous imèn non ki fè peyi, yon peyi devlope. Se pa resous natirèl non ki fè peyi devlope, paske tou lè de, Lafrik gen tou lè de. Lafrik gen resous imèn, gen resous natirèl, pou sa pa devlope. Sa k fè yon peyi devlope, se souverènte l. Se sa m di w. Ayiti pa devlope paske Ayiti pèdi souverènte depi 1915. Jou ou pran, ou pa wè jodi a ou wè Traoré, Burkina Faso ap mache, paske l repran souverènte a. Se dezyèm, m kwè, se premye peyi ekspòtatè de lò, wi. Lafrans pa menm gon min dò lakay li non, men se dezyèm peyi k ap ekspòte lò, wi. E Lafrik wi l vòlè yo. Se sa k fè l ap kriye jodi a, li wè l ap pèdi Lafrik. Li bezwen goumen a Poutine, men l pa kapab. Poutine gen son bèk wi, Poutine fon bèk la wi, kilè? Vandredi Poutine fon bèk. Li kraze Ikrèn plat. Ayatola gen, ayatola kòmanse fè disip, se ayatola pa nan jwèt li, men e nèg konsa m renmen. Pa nan pale anpil. Li kenbe Israël, fann bouda Israël, li fini. Li pa nan bagay, non, li kòmanse pran kapital la, epi prezidan kouri. Premye minis lan kouri. Netanyahu jete l. Se sa pou Poutine te fè. Pa nan pale anpil, l ap kraze vil, non. Ou pran kapital, ou pran palè, ou pete sa misil, epi ou mache pran nèg la. Si l pa mouri, ou arete l. Se sa gason an. Ou pa jwe. Lè se gason ou ye, ou pa jwe. Poutine resi fon kou. La, si l pa arete, si l pa arete Zelensky, se li k ap jwe. Paske Zelensky nan men l la. Enben, nou bezwen dèzòm konsa. E tantotan ke moun k ap al dirije peyi yo, se Etazini yo sòti, kankou vye fris, vye nonm ki rele premye minis lan, Fils-Aimé. Tan ke moun k pral dirije peyi yo se Etazini yo sòti, nou fèk kare nan betiz. Etazini pa fòme sitwayen. Etazini fòme demagòg. Etazini fòme kowonpi, moun ki pou ouvè peyi ba l vòlè. Se sa k fè lè n konprann ke lè blan mete, se pou n mete, mwen menm m pa janm mande Ayisyen anyen. M pa janm mande prezidan sa l dwe fè. Bon, ou pa mete w pou mwen, sa m pral mande w la? M pa kab mande prezidan, m pa kab mande l manje, m pa kab mande l dlo, m pa kab mande l edikasyon, m pa kab mande l anyen. Bon, pa pou mwen li mete l. Blan mete tchoul li pou wè afè l. Konbyen blan mete an 1998 ki gen yon bagay pou ou? Sa ke pa mete pou ou. An 1959, nou pa t ap janm jwenn yon moun ki pou dirije Ayiti vre. Yon sèl fwa Ayisyen mete yon moun sou pouvwa, se te Aristide 90. Blan di pa gen kaka konsa. Pèp pa gen dwa met moun sou pouvwa. Bili ba, aprè 7 mwa, li ban nou koudeta. E ki blan pa vle mete. E si w konprann 59 yèm prezidan, se nan eleksyon, konsètasyon, pral wi, wi, wa, ya. Blan pa dakò mete. E jou w mete, l ap ba w sèvis. Mèt kwè sa m di w la wi. Jou w mete prezidan, w ka ba l presyon pou l mache. Men lè se blan k mete l, se blan k pou ba l presyon. Blan pa janm met moun pou ou. De 1915 a nos jours, ban mwen yon moun blan mete pou ou. Tout se demagòg, blan mete, deja di men wòl ou. Ah, e pa kounye a, lè yo mete l pran palè, pa lè sa l prezidan, li te prezidan avan deja, li gentan siyen tout papye l wi. Men kote pou l fè, men kote pou l pa fè, men kote pou l pa fè. Sa fè gade l, si l pa fè wout sa, l ap pran koudeta oubyen asasinen l. Sa l ye wi menn. Se sa l ye. Ou pa wè Jovenel t ap fè yon bagay, l ap pran pòz 50 milyon dola Larisi. Yo asasinen Jovenel menn. E CIA k manje Jovenel wi. Jovenel pa p janm jwenn jistis. Se teyat k ap fèt la. Jovenel pa p janm jwenn jistis non. CIA ameriken, CIA ayisyen k manje l. Se konsa se menm jan gang yo, CIA ameriken, ayisyen k ap fè gang nan peyi a. Si w pa konn sa, ou pa konn. Dabò menm si blan vle rete sa, lè maten l pa p rete l. Blan di konsa, li l al pran, li pran Saddam Hussein, ki t al kase nan gwòt. Blan pran, kòman vye nonm yo di, bagay li ankò, Ben Laden, epi gang yo ap ba l pwoblèm la, la tou prè anbasad la. Pa pase moun nan kaka tande blan. Gen moun k al lekòl. An, e gang yo la ba w pwoblèm? Tèt chaje. Epi w pran Ben Laden. Epi w al pran, w al lakay Saddam Hussein al manje l. Epi ti gang bò isit ki ba w ou pa ka dirije anbasad la, paske gen gang. Gen moun k al lekòl, mesye. M pa kwè n gen plis lespri pase moun k al lekòl bò isi yo. Ka gon lòt pwoblèm. Men nou pa gen plis lespri pase yo. Nou ka plis mafya. Tankou Bill Clinton. Sa, sa pa gen moun lakay li menm li menm. Pa gen anyen li p ap fè pou kòb. Ki sa k pase mal ann Ayiti Bill Clinton pa ladan l? Ban mwen youn. Teleco, Bill Clinton. Tranbleman de tè, Bill Clinton. Lajan CH, Bill Clinton. Diri Latibonit, Bill Clinton. Kraze agrikilti, Bill Clinton. Gang! Men Trump menm avili Bill Clinton di se Bill Clinton ki kreye bagay gang sa yo la. Se yon fanmi ki la pou detwi Ayiti menm wi. Mwen mèt tann. Ou mèt tann sa m pral di w la, misye gen pou l pase mal a tout fanmi l. Sonje m te ekri sa, m te di sa. Misye gen pou l pran yon maladi. Misye gen pou l pran yon maladi, l ap gade lajan, lajan ap gade l, li p ap ka fè anyen pou li. Gen volim lajan ou pran mal, ou p ap ka, eben, dayè pitit oblije pase tou, menm jan an, paske 17 milyon dola ameriken, l mare yon timoun, 17 milyon dola ameriken, se nan san ayisyen li pran. E lajan CIH la. 17 milyon dola wi, 17 milyon dola ameriken k mare yon timoun wi. Kote l jwenn kòb sa a? Kilè vin fè kòb? E pa prizon w te ye? Kote l jwenn kòb sa a? Nan san pèp ayisyen an, 12 janvye. Nan manje lajan CIH la, se la l pran kòb la. Kòb la. Mare pitit la 17 milyon dola ameriken. Ou pa milyadè, kote w jwenn tout kòb sa w mare yon timoun. Misye gen pou l pase mal a tout fanmi l. Tande m di w sa la. E Trump pa di w bagay Trump. Ou wè chak fwa w atake Ayisyen, yo atake w. Twazyèm fwa, p ap gen twazyèm fwa. Depi w atake Ayisyen twazyèm fwa, w mèt tou konnen w ap tonbe. Mesye nou kriminèl twòp mesye. Men, finalman, fò Bondye frape pye l. Ou pa ka pran yon peyi de 1915, ou detwi agrikilti l, ou detwi ekonomi l, ou detwi kochon kreyòl li, ou detwi Ayisyen kòm moun, Ou mete gang nan peyi a. Jodi a pou Ayisyen. Men gen Ayisyen, se pa mizè k fè ale. Gen Ayisyen pou kidnaping yo kite peyi a wi. Se pa lamizè non, gen moun ki pa renmen Etazini natirèlman wi. Se pa mizè k fè yo kite peyi a, se afè kidnaping. Bay blan mete nan peyi a, bay Bill Clinton kidnaping an, gang yo mete nan peyi a ki fè moun yo kite peyi a. Kounye a, anyen poko rezoud, nou bezwen teritwa yo, nou vann teritwa a blan, epi kounye a w pral voye, kote w pral voye yo la a? Fòk Bondye nan syèl la frape pye l tou. Se dènye fwa Trump m ba w garanti, manyen Ayisyen w ap wè si w p ap tonbe. Sonje m di w sa wi. M pa janm pale pou granmesi. Depi m pale yon bagay, l ap fèt. Ala travay pou n travay, ala lite pou n lite, bòn pou n mete, kanal pou n trase, se konbit pou nou fè. Oh, ala travay pou n travay, ala lite pou n lite, bòn pou n mete, kanal pou n trase. Ou pa wè jan tan move. Tan move, oh. Tan move. Oh, li move. Yeah. Ki non nou di w sa? Ki non nou di w sa? Ki non nou di w sa? Li lè pou ale. Oh. Ki non nou di w sa? Ki non nou di w sa? Ki non nou di w sa? Li lè pou ale. Kay lakou a. Se pòt pou frape. Antre santi lonè. Nou pa asepte. Lòd nan kay la. Respè pa bliye. Pa gen dwa antre. San ou pa frape. Oh. Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Ou twò malelve. Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Li lè pou ale. Ki an di l pote. Liberasyon. Oh! Vòlè fè mikala. Validasyon. Eleksyon rache pwèl. Pwostitisyon. Demokrasi santi. Viv koripsyon. Oh! Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Li lè pou ale. Li lè pou ale. Ki an nou di w sa? Ki an nou di w sa? Di w sa. Ki an nou di w sa? Pran sa pou ale. Pa lage nou, Papa Bondye, pa lage nou, pa lage nou, pa lage nou, oh Papa, Papa Bondye, pa lage nou. Tande kijan yo pran peyi a. Lokipasyon sa fè nou mal, oh. Sale ak sèl pou n fè ale, oh. Pa lage nou non souple. Pa lage nou, oh Papa, Papa Bondye, pa lage nou, pa lage nou, pa lage nou, oh Papa, Papa Bondye, pa lage nou. Gade kijan yo pran peyi a. Yo pran peyi a. Bale ak sèl. Kote bale ak sèl? Oh, bale ak sèl. Fò y ale, fò y ale, fò y ale. Wi, nou t ap di talè a, ou konn tout malè sa ap rive Trump, ou konn sa k fè sa? Trump se yon awogan. Nou bliye nan premye manda l la, li trete Ayisyen de shithole. Nou bliye sa? Bagay sa te fè lemond antye. Trump te di Ayisyen tout kaka, sa ke shithole la, wi. Hole la se, shit la se kaka, shit la se twou. Lafrik fache, Ayisyen fache, tout moun fache. Ebyen, Bondye ap pini. Fò Trump pran anpil prekosyon, malè va rive l, wi. Paske pèp nwa, li k pèp Bondye a, wi. Se pa moun sa yo di Izrayèl la. Moun sa pa gen anyen pou Izrayèl. Se pèp nwa ki Izrayèl la, wi. Se pèp nwa k jwif la, wi. Se pa moun sa, se ewopeyen yo ye. Moun y ap rele la kote Iran ap pete fyèl la, se pa Izrayèl yo ye vre. Se moun ki vin akapare tè a, se yon pakèt bann ewopeyen ki soti Bilorisi, Ikrèn, ki soti Lafrans, ki soti Almay, se yo k rele tèt yo jwif. M te gen lis non tout. M kwè m gen sou telefòn mwen, m te gen lis non tout kote kijan Ben Netanyahu pa te rele pa non sa l te gen vre. Mwen te gon misye te gon on non polonè. Se pa yo k jwif la. Yo pa ka kriminèl konsa pou yo jwif mèt la. Ou pa ka pitit Bondye pou ta kriminèl nan eta sa. Ki jan nèg sa yo detwi Palestin? Moun yo grangou, y ap mande manje atè ap lage katouch sou yo. Men jodi a la, Iran ap pete fyèl nou, se pou nou pran paske sa nou fè se kama. Se kama, mwen menm nan sa m kwè. Dimansyon sa a Jezi bay la m poko ka genyen l. M ta renmen byen genyen l m poko ka genyen l mwen menm. E pa Moyiz la m toujou pran, èy pou èy, dan pou dan. Jezi di si yon moun ba w yon souflèt, vire lòt bò a ba li. M poko rive nan dimansyon sa a. Yon moun antre lakay mwen m gen zam, m ap pete fyèl ou a katouch. Donk m poko rive nan dimansyon lè moun ban m koulèt la m vire lòt bò a ba li, m ap fout ou 10 mwen menm. Se dimansyon Moyiz la yo rele lalwa tèt a lyon, èy pou èy, dan pou dan. Se konsa m fonksyone wi. Donk, se kounye a Iran frape l, kounye a m pa ka l'OTAN ap fèmen bwa, e l'OTAN ki lage, e l'OTAN ki deklanche gè a. E l'OTAN ki deklanche gè a, kounye a Iran pran revanch li. Epi Larisi kanpe dèyè, Lachin kanpe, e tout peyi BRICS yo kanpe avèk Iran. Mwen m dakò wi. E si m te jwenn de twa peyi konsa k kanpe avèk Ayiti, m ta lwen pou sa m wè y ap fè Ayiti la a. Detwi ekonomi w, detwi agrikilti w, detwi w moun kòm moun ou, detwi pèsonalite w. Kounye a pa gen Ayisyen ankò, tout nèg ap chèche. Pa gen patriyotis ankò. Men sa, jou w jwenn yon nèg ki patriyòt mete l sou pouvwa a, l ap ra wi. Tèlman sitiyasyon an, peyi a, fè nèg vire do bay peyi a. W ap vin demagòg, nèg tout lajounen yo nan anbasad y ap chèche manje. Konprann? Tankou lòt la, lòt la k ap pran pòz sosyalis la epi se l al manje nan anbasad amerikèn yo kenbe l, lè fèt 4 jiyè a. N ap pare, sa pral fè 1 an wi la, lòt semèn nan pral fè 1 an wi, depi nonm nan t al manje nan anbasad. L al manje anbègè, epi chak jou li te mennen a Poutine, mwen konn a Poutine, men sa Poutine di, Poutine pa menm konn nèg la menm. Poutine pa menm wè nèg la menm. Enben se tip de moun sa a nou kiltive jodi a. Kòm mwen toujou bay solisyon an, gon lè k ap rive, p ap gen sa yo ankò. Pati politik sa fò elimine, èske yo pa moun? E yo k fè ameriken fè tout sa y ap fè nan peyi a. Se paske ameriken pa antre konsa non. Se avèk ayisyen l sèvi pou tout sa l ap fè. Kounye a, CPT se blan yo ye? Fils-Aimé se blan? Se pa pwòp ayisyen l sèvi ankò pou fè bagay la? Léon Charles te blan? Frantz Elbé te blan? Rameau e blan l ye? Èske se menm moun sa yo blan gen echantiyaj, echantiyonaj moun pa l pou kraze peyi pou li, ouvè peyi ba l vòlè, ba l piye? Konprann? Men si jodi a Lafrans dwe nou 21 milya dola, Etazini konbyen l dwe nou? Konbyen Etazini dwe nou? Paske depi 1848, se oubyen Lafrans oubyen Lèzetazini k ap met prezidan. Etazini gen kontwòl peyi a 1848. Pa bliye se Etazini ki te bay yon koudeta, ki te ranvèse Soulouk, paske Soulouk pa t vle ba l Lanavaz. Fò n konn istwa sa a byen wi. E jodi a, Etazini met drapo l sou li, di Lanavaz se tè l. Menm jan Angletè fè l. E menm vòlè yo wi. Menm jan Angletè fè l. Angletè pa di Malwin se pou li. Alò ke, alò Angletè an Ewòp di Nò. Angletè an Ewòp di Nò. Alò ke Malwin nan Amerik Latin nan. Tou prè Ajantin. Angletè di e tè l li ye. Paske l okipe tè l depi 1062, li di e tè l li ye. Menm jan Etazini okipe Lanavaz depi 1848, jodi a li di e tè l li ye. Se sa ap mache fè se menm e manman a papa, menm vòlè yo. Mèt la, si n pa gen yon bagay pou n fè, premye revolisyon pou n fè, se ponp finèb la pou n met deyò. Ponp finèb ki genyen, se la yo planifye mizè w, tranbleman de tè w, se la yo planifye grangou w, se la yo planifye maladi w, tou sa ap voye sou peyi a. Yo soti Washington, tonbe dirèkteman nan ponp finèb Taba. Ou pa wè lè y ap fè revolisyon kankou Tawo, premye sa l fè anbasad mete deyò toujou. Di m pa bezwen anbasad amerikèn la, m pa bezwen anbasad de Frans, m pa bezwen lame, m pa bezwen sesi. E mwen repete l, tout tan n ap pran moun ki pou al dirije Ayiti, se Etazini y ap sòti, se CIA n ap fòme kont peyi a. E lame nou, polis nou, ba yo metye e pou y al pran fòmasyon kote yo bay ideyoloji, pou yo al pran fòmasyon Larisi. M ap montre yo kijan pou n fè peyi. Paske nou menm nou rete nou tyoul ameriken, nou pè ameriken. Non mwen m pap janm nan sa, m pap janm konsa. Paske wè sa k fè mwen menm m ka pi chèf paske m konn sistèm nan avan. Lè Mateli monte prezidan pa t janm konn sistèm nan. Lè Preval monte li pa konn sistèm. Menm Aristide pa t konn sistèm nan. Sistèm nan bwè yo brap. E lè yo monte di atansyon, sa se e nou k ap dirije la, e pa ou menm. Aprann ou a lese. M konn sistèm nan deja. Avan m ta rantre ladan l m konnen l. Pa gen ki pral di m anyen de li paske m konnen. M konnen m te denonse yo deja. Si n al kite lame nou ap pran fòmasyon kay ameriken, si se kò polis nou ap pran fòmasyon kay ameriken, se lave men sou atè. Se koudeta n ap fòme. Moun ki ba peyi a koudeta. Moun ki pou fè djòb sal pou blan an. Men si w bezwen moun k ap gen karaktè, voye militè w al pran fòmasyon Larisi. W ap wè si yo p ap gen karaktè. W ap wè konbyen fwa pou w tande nan gang, w ap tande non yo nan gang. Paske y ap ba yo ideyoloji. Epi, anvan nou fòme inivèsite pou lame a, fòme lekòl pwofesyonèl, inivèsite pou lame a, pou polis la, ankadre yo. Se sa k ap fè yo pa tonbe nan gang pa koripsyon. Paske Etazini menm, li bon pou yo lè yo tonbe nan gang la. Paske metye, se zam nan sèlman l ba yo kòm metye. Nou konprann? Donk, mentnan sove Ayiti a manke yon pakèt bagay. Men premye bagay pou nou fè pou nou sove Ayiti, il faudrait que nou mete 59yèm prezidan, se pa blan ki mete l. Ou konprann? Il faudrait que se nou ki mete l. Si n ap tann ke se blan, nou pral fè kou de kasasyon. Kou de kasasyon an, se vre menm, bon menm si kou de kasasyon te bon prezidan menm jan ak Aristide, blan pral kite l? Depi l konnen l ap prezidan, l ap gentan rele l wi. Di l men sa, men wout, men wout, men wout, men wout, wè richès sa se mwen ki pral eksplwate, se mwen ki bay, mwen pa manyen yo, se mwen ki pou manyen yo, se mwen ki pou di lòd. M pa konn si Ayiti te siye Ayiti Etazini. Etazini retire sa nan son, m ap di w sa, m kwè w ap tande sa m di w la. Pa m pèmèt repete bagay konsa. Ayiti bezwen fè pati 50 nan eta Etazini. Nou pa bezwen sa. Nou se yon peyi souvren, n ap rete yon peyi souvren. Nou pa bezwen fè pati Etazini. Dezespwa, mizè sa yo pote, swit a legoyis lonbris, politisyen lan eta kritik, ki yon di se li konn Bondye, non Bondye blan se sa yo pote, ala travay pou n travay, ala lite pou n lite. Fò n pou n mete kanal pou n trase. Fò n pou n mete. Ala travay pou n travay. Ala lite pou n lite. Fò n pou n mete. Ti lanmou pou n mete. Anpil kanal pou n trase. Oh. Nan misyon la, misyon ginen an sa ye, nan misyon la, eh. Nan misyon la, misyon ginen an sa ye, nan misyon la, eh. Ala travay pou n travay, ala lite pou n lite, fò n pou n mete, kanal pou n trase. Se konbit pou nou fè. Oh, ala travay pou n travay, ala lite pou n lite, fò n pou n mete, kanal pou n trase. Ou pa wè jan tan move. Tan move. Tan move. Li move. Ki yon nou di w sa, ki yon nou di w sa, ki yon nou di w sa. N ap salye, nou tounen, n ap salye tout moun ki salye nou. Mèsi, mèsi anpil. E n ap salye Lionel Dimanche tou. Nou pa gen pwoblèm tou, ka poze kesyon tou sou sa n ap di yo. Ou pa konprann yo, ou ka toujou poze n kesyon, n ap reponn ou. Paske Ayiti a se ansanm pou n fè l, se vre. Bon, lòt semèn n ap kab mete apèl ou ka rele tou, e n ap fè entèraksyon ansanm. E n ap mete estabilite pou sa, de fason ke lòt semèn, ou gen pandan emisyon an fèt, ou rele m, ou poze m kesyon sa m di yo, oubyen ou ka entèveni tou pou pote opinyon. Donk, n ap salye Lionel Dimanche, n ap salye tout lòt, n ap mande w pataje, pataje, pataje emisyon sa a. Se pa emisyon w abitye tande, se emisyon danaliz. Ok, pa gen voye monte ladan l, se de bagay k ap di Kaydo pran desten w an men. An Ayiti, yo pa ankouraje moun k ap fè bon bagay. Mwen menm, mwen toujou gen de moun ke m pa konnen. Mwen, yon Ayisyen m wè ki te ekri Ibrahim Traoré. E m te pran san m, yon lè m ap vin li lèt la an kreyòl pou nou, paske m te pran san m te tradui lèt sa an kreyòl, lèt la gen anpil bagay ladan l. M panse pa jodi a, m panse nan semèn nan, m ap gentan reli lèt la pou nou an kreyòl kote l ekri Ibrahim Traoré. La se sitwayen sa pou n ankouraje, se pa vòlè mafya. E m ap salye yon sitwayen tou m te wè k fè yon gwo bagay devan anbasad amerikèn. Kòman l ye James? James Leroy, James, m bliye non l, James Legrand, bagay konsa. Donk se de sitwayen konsa pou n fè nouvèl jenerasyon avè yo. Ti vòlè k la yo deja yo, ti mafya yo, tyoul blan yo, li lè pou n fini avè yo. Pa lage nou. Pa lage nou. Oh papa. Papa Bondye, pa lage nou. Tande kijan yo pran peyi a. Lokipasyon sa fè nou mal oh. Kòne ak sèl pou n fè ale oh. Pa lage nou non souple. Pa lage. Wi, n ap adrese nou, m panse nou t al lekòl, mesye, jodi a yo kòmanse nevyèm ane a. E m ap mande Samuel, si se vre w ap fè yon bagay, kite dezyèm pati a konpoze, kite filo a fin konpoze. Lè sa a, n ap brase teren, paske pèp la ap avè nou. Paske pèp la pa nan CPT. Si gen 100 Ayisyen, m pa kwè gen, si gen yon grenn ki nan CPT, konnen l ap travay nan gouvènman an. Paske yon pouvwa k pa pote rezilta konsa, m pa kwè gen moun. Kèlkeswa sa, m gen enpresyon ke si n ta jete CPT sa kounye a, pèp la se bravo l t ap bay pou nou. E kèlkeswa moun ki jete CPT a, pèp la ap bat bravo pou li. Paske tèlman pèp la pa vle, pèp la konprann sa k CPT a. Se premye fwa nan istwa nou gen yon 9 prezidan, sa poko janm antre. Nou gen triumvirat, nou gen lòt moun, pa janm gen 9 prezidan. Youn ap vòlè kite lòt, etsetera. Pa janm gen anyen serye k ap fèt, se pawòl k ap bay. Depi lè ti chinwa, m di, woy, pa gen anyen serye. E ti chinwa di mwen, m a 76 an. Nou gade byen bagay sa, 76 an m pa gen anyen m ap pèdi. Ou konn de bagay, epi bagay l ta fè nèg la ap bay wi mesye. E wi nou ap Larisi, Larisi pou pwoblèm nan nou pral kont Larisi. Epi pawòl tafya. Pou mouton ayisyen an pa gen volonte. Tout se Aristide yo ye. Mesye pa janm gen nèg, pa janm gen yon lavalas ki pa gen kou Aristide. Tout se menm jan, menm prensip Aristide la. Aristide la pale w de goch, pawòl li de goch men pòch li dwat. Tout lavalas menm jan. Moïse Jean Charles, sèvo goch, pòch dwat. Ti chinwa, sèvo goch, pòch dwat. Tout se konsa yo ye. Pale bagay de goch, epi pòch la dwat. Bon, e moun sa yo pou pè, wi. Se moun sa yo pou pè. Bon, moun sa yo pou pa pè, pi pa, ou konn André Michel se magouyè. Men nèg sa yo ki pran pòz goch yo epi se dwat yo ye, yo pi danje, wi. Paske ou ka fè yo konfyans epi al vann ou. Men ou menm ou konnen ou ka pran pri konsa André Michel, paske ou konn se yon demagòg li ye, li menm, depi zèb la nan bouch li, li p ap pale. Donk, men nèg sa yo k ap pran pòz goch yo a, se dwat yo a e li k danje. Ou ka foure kò w anba l blip! Bon, yon nèg tankou m t al foure kò m nan bouch Jean Charles, m pa t mouri deja? Alò ke pawòl m ap di yo se pawòl serye, se pawòl de goch, se pawòl bagay, li ap pote w ale. Lè ou pa gen konviksyon. Ti kòb la y ap fè l, si se pou yo pase, pou yo pase w, se kòm se ka dyab. Se pase yo ap pase, y ap pa fè kòb la sou ou. Nèg sa yo pa gen konviksyon mèt la. Nou konprann? Depi 500 an w ape bay manti. Preche Bondye, ou ape bay manti. Di w demokrat epi w s on rasis. Anpil kwè nan ou se sa ki pi tris. Wi. Donk, m ap mande, m ap repete sa ankò, Samuel, m pa konnen, moun ki vle fè dezòd, e pa dezòd la, paske se lòd li pral ye. Paske jete CPT a se yon sèvis w ap rann peyi a. Paske depi yo la poko janm fè anyen, okontrè gen plis teritwa k pèdi. Nou konprann? Gen plis teritwa pèdi, donk sa vle di ke se yon sèvis n ap rann. Men, kite elèv yo al konpoze. Kite yo fin konpoze. Si, pa egzanp, elèv yo ap kòmanse konpoze le 14, y ap fè 4 jou sèlman. 14, 15, 16, m kwè, y ap kòmanse lendi, y ap fin jedi. Aprè vandredi, y ap pete lòbèy la. Nan wikenn, ou frape. Paske pèp la pa avè w. Menm pèp sa a, menm pèp sa a k pral konpoze, li k pral dèyè w tou, l ap avè w. Nou konprann? Kite al konpoze, menm jan nevyèm nan konpoze, kite filo a konpoze, epi n pete lòbèy la, menm wikenn nan. Pèp la ap kanpe avè w, mwen menm m ap kanpe avè w. M ap kanpe avè w, e m ap di nou men kisa pou n fè. Tou pran pouvwa fè 59yèm nan, pa kite se blan, depi n kite blan antre nan bagay la, l ap gate. Paske blan pa gen lòt bagay li wè se richès ou. Tout sa w k ap pase se pou richès ou a pou yo ka vin pran l, pou okipe w, pou yo ka pran l, lè di y ap pot lapè ba yo, manti. Se richès la vin vòlè. Gen anpil mwen menm mwen di w pran anpil prekosyon avèk nèg y ap rele mèsenè yo. Gen dwa pa mèsenè vre, se nèg yon pakèt bann ekspè ki vin eksplwate richès ou la, k ap vin ba w lapè epi richès ou vin bote, men, voye ale Etazini. Paske sa twò piti pou Etazini fè wi. Ou konprann se yon bagay twò piti pou fè? Etazini wi. Moun sa yo se mal menm wi ki nan san yo. Menm byen y ap fè a menm se li ka gon mal dèyè l wi. E sa k fè m rele w reptilyen an. Ou konprann? Donk, nan afè peyi se pou veye tèt ou mèt la. Pa pran presyon. Jodi a la a, ann pran Venezuela. Valè bagay ameriken fè pou lage Maduro atè. voye Juan Guaido anfas Maduro. A! E finalman, sa k pase? Etazini oblije bat ba. Li vin mande Maduro padon. Menm jan Trump voye yon delegasyon al mande Traoré padon. E nou menm, nou chita tout lè nou sa blan di, wi amèn, wi amèn mon blan, wi amèn. Kilè n ap bon pèp? Mwen m pa gen, menm Ayiti pa rele Ayiti Etazini, mwen di w sa deja. Ayiti pa yon eta nan Etazini. Etazini pa gen dwa gen tout kontwòl sa sou li. E lòt bagay m ap fini yon bagay, bon bagay trè senbolik m ap di nou jodi a. Met sa nan tèt nou. Gon bagay ki trè senbolik. Ou wè gwosè anbasad nan yon peyi, se gwosè pouvwa l. Lanbasadè vrèman senbolik pou lepouvwa. Ou wè gwo anbasad Etazini gen la? Se pi gwo anbasad ki gen la nan tout Amerik la la, ebyen se pouvwa Etazini. Se lè anbasad sa pa la ankò, nou ba l 2 chanm kay, san pakin epi pouvwa l prale. Toutotan n kite Etazini, l ap al kite Taba, l pral Metivye, si n kite l al fè gwo anbasad konsa ankò, l ap gen pouvwa sou peyi a. Paske le pouvwa senbolik se lanbasad. Tande sa m di w la, le pouvwa senbolik d'un lòt peyi se lan, se son anbasad. Plis anbasad li gwo, plis li gen pouvwa sou peyi a. Gade pou w wè ki peyi nou gen relasyon avè an Ayiti ki gen gwo anbasad. Etazini, Lafrans, Kanada. Gade byen pou w wè, se pa 3 peyi sa ki gen pi gwo anbasad an Ayiti. Se senbòl pouvwa yo wi. Plis ou diminye sou pouvwa anbasad la, se plis ou diminye sou pouvwa reyèl li wi. Ou pa wè jan Etazini ap layite kò l an Ayiti, se anbasad li a. Se la se la pouvwa senbolik li chita. Ou konprann? Si n ap mande Ayatola yon ti kout men, di ba nou yon ti kout men nou retire salopri taba a, voye l kraze l. Lage yon misil fout detwi l. Pou nou fin la repran relasyon avè l aprè 2 zan, 3 zan ankò. Se tout mal Ayiti se la yo planifye l. Tout mal Ayiti se la yo planifye l. Lanmò, mizè, povrete, tranbleman de tè, kisa ankò, maladi, tout se la yo tout planifye. Soti nan kote l soti an Etazini epi vin la planifye l pou ou. Nou konprann? Donk, jodi a la nou tèlman fè betiz, ti caricom, mesye. Vye OEA k pa janm regle anyen. Jodi a si peyi a rive kote l ye la, kiyès ki mete l la? Se pa OEA? Kiyès k al met Martelly sou pouvwa? Se pa OEA? Se pa li Etazini te itilize pou mete OEA? Ebyen, kounye a se OEA k ap vin ba w solisyon. Tèt chaje. An OEA mete kriz peyi a jan l ye la epi se li k pral ba w, e li k ap ba w solisyon an. Vye caricom ki pa menm chaje a peyi ki pa menm endepandan la menm, se yo k ap di w men sa pou fè lakay ou. Nou konprann? Tèlman nou voye betiz, tèlman nou ap fè rans, tèlman nou pa respekte sakrifis zansèt yo, kounye a devan pòt tounen dèyè kay. Devan pòt tounen dèyè kay. Yo pa pran nou pou anyen. E nou pa bat pou nou anyen tou. Paske tout kisa, tout lè blan 1915 la, nou pa janm opoze a sa. Nou chita n ap di aba, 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 blan pran nou sa. E nan sa blan pran w, nan aba a. Alò ke se pa sa k pwoblèm nan. Se pa prezidan yo vrè k pwoblèm nan. Se moun k ap mete a k pwoblèm nan. E jodi a la a, si n al di aba, n al lage CPT a atè, nou kite se blan k bay 59 èm prezidan, nan menm tenten an. Blan pa gen dwa bay non. Se pou blan al bay prezidan lakay li. Nou menm se nou k mete paske mizè nan mouda nou pa li. Se nou k pou mete. Si n ap kite 59 èm prezidan, se ameriken k pral mete l. Menm jan li te met Jovenel, li te mete Martelly, li mete l. Depi 1915 l ap bay. Si n pa degaje n nou pa goumen pou n met 59 èm prezidan, Ayiti ap tounen nan menm tenten an. Blan pa janm met prezidan pou ou. Li mete prezidan pou li, pou resevwa lòd li. Egzanp, gade pou wè si se Gade polis la pou wè aksyon polis la konn fè. Lè w ap manifeste, w ap mande manje. Lè w ap manifeste, w ap mande dlo, w ap mande sekirite, polis la fout benyen w a gaz. Polis la benyen w a gaz, se pa polis ou li ye. Tandike, chaje ak militè, ak lapolis devan anbasad amerikèn, k ap pwoteje anbasad amerikèn. Poukisa w pa janm ka rantre ladan l? Se pa pou w li ye. Se ka blan, moun yo fòme pou blan. Èske w janm rann nou sèvis? Mwen te di l, kite makèt, yon makèt ap boule avèk Site Solèy ap boule, kiyès w ap wè lapolis ap vin sove avan? Makèt la! O, ki valè w gen nan je l? Enben, yo pa fòme polis la pou ou. Yo pa fòme, e konsa lame a te ye tou wi. Lè gen yon bagay klas ekonomik k ap boule, kounye a lame gentan parèt. Manifestasyon kraze zo se lame. Depi w wè pèp pran lari, lame mache a baton l, mache a zam li, vin kraze zo. Men lè se yon bagay k ap boule, touswit lame gentan parèt. Lame ak lapolis, m pa wè se menm bagay yo ye wi. Se menm bagay. Lame a pa t janm fèt pou pèp. Sa k fè moun ap di, o, Aristide kraze lame. Men nou pa t bezwen lame sa a. E pa lame nou te ye. Lame ki te konn rann nou sèvis la, lame sa a, Ameriken kraze l an 1915. Se yo rele lame endijèn. Li fòme, li kraze lame Desalin te ba nou an, epi l fini ak pwòp lame sa a, k ap bay koudeta pou li, k ap fè travay gang pou li. Ou pa wè sa k pase, lè Jovenel ap fòme lame, ameriken di li pa nan lame. Poukisa? Se pou gang yo ki te ka la wi. Paske l konnen lame a te ka rezoud pwoblèm gang yo. Li di, e m pa nan afè lame. E pou sa wi li pa t vle Jovenel fè lame a. Paske li t ap planifye sa. E m ap di nou yon bagay, de gwo inite ki gen nan lapolis la, se Boy, se SWAT team. E yo pi byen antrene. Enben, sou Martelly, yo kòmanse kraze tou lè de wi. Sa k vin la wi, se yon restan wi ki rete, pa anpil. Paske de kò sa yo te ka rezoud pwoblèm gang nan. Kòm ameriken mele nan gang nan, li pa vle pwoblèm gang nan rezoud, li kraze de fòs sa yo. Kounye a li kite ti miyèt la pou nou. Bò la SWAT team nan, li kite l pou nou paske yo pa t vle rezoud pwoblèm. Yo konnen yo pral mete gang nan peyi a, de kò sa ka rezoud li. Yo fòme pou sa. M ap ba w anpil verite. Donk sa vle di pa etone w wè sa k ap pase la a, se pa Ayisyen. Sa Ayisyen ye? Sa Ayisyen ye pou ta kreye gang nan? Bon, te ka fè eleksyon pou kont ou tou. An ou pa ka fè eleksyon pou kont ka fè gang? Ayisyen poko janm fè yon eleksyon pou kont, sof 90 wi. Pèp te resi al vote wi. A tout eleksyon k ap fèt se kontwole pa blan. E pou ka fè gang. Non se blan, gang yo se gang blan li ye. Dayè yo pa teworis, bon m pa janm rele yo teworis paske yo pa teworis, se alye dèzetazini. Egzanp, lè nèg yo pran komisarya, ki drapo met sou li, ki drapo yo monte ladann silvouplè? Drapo ameriken. A, ameriken genlè gen moun k ap swiv sa. Lè yo te pran komisarya Matisan, ki drapo yo te monte? Sou Site Solèy, ki drapo y ap monte? Epi gang ayisyen yo ye. E gang ayisyen yo ye. Mwen menm mwen wè, nonm, gon, nou ap rele gang, nou ap rele teworis la. Apa m te wè gon paspò nan men li, paspò li di se pa ayisyen, e pa paspò ayisyen. Avan pou l fè travay, yo gentan ba l tout bagay, yo gentan voye madanm ak pitit li pati, epi yo ba l yon paspò ki pa ayisyen. Se ayisyen ki ba li l? Yo ta arete de moun w ap rele teworis, ta arete yo la, militè ta arete yo. Se anbasadè pa t voye al pran yo? E teworis yo ye? Bon voye al pran, anbasadè voye al pran teworis yo ye. E gon lòt ki di mwen menm, si w moun manyen m, w ap annafè avèk blan, blan ameriken. E n ap fè l jan blan mande l la. Tout bagay klè menn. Ki je w ap vin pete la kounye a? Tout bagay klè. E w k papa nèg yo. Kounye a w vin bon, lè yo teworis, kote yo teworis? Alye w yo ye mèt la. Jou w pa bezwen ankò, w ap bay yo. Kote yon nonm te ka tou pre anbasad la, lè l ap mete bagay li la, alò ke ou pran Ben Laden, ou pran, ou touye Saddam Hussein, de nèg, kote Saddam Hussein t al kache al jwenn li, epi ou, men gang yo tou pre, tou pre, pa janm ka pran yo. Meriken fè nan wòl, fè respè w. Tande, gen moun k al lekòl ki gen li nan peyi a. kontinye ban mwen. Wi, nou tounen pou n di ou ke se konsyans lan pou n pran, se travay konsyans lan. Emisyon sa a fèt pou fè moun pran konsyans. Se paske li pa gen chèf, li pa gen mèt dèyè l. Se Jewova ki mèt li. Li pa gen chèf, pa gen mèt. Se yon emisyon k ap fè n pran konsyans. E si n ap swiv li, n ap pataje l, n ap fini pa pran konsyans. Paske Ayisyen bezwen, Ayiti bezwen Ayisyen. Li lè pou n sispann sèvi blan, pou n sèvi Ayisyen. Tankou nèg yo te di, Ayiti pou Ayisyen. Ayiti pou Ayisyen, Ayiti pa siyen Etazini. Menm jan Etazini pa siyen Ayiti. Donk nou pa ka kite blan vin bwote richès nou, kòk se yo chèf, se chèf nan kisa? Sa k te mete w chèf sou Ayiti? Nan moman yo te vin vòlè richès ou la met vakabon sou pouvwa nou wè nou pa chase yo. Se tèt la, pwason kòmanse pouri nan tèt. Toutotan ke depi le 86 mwen se sa n ap fè, n ap chase prezidan, n ap chase sesi, epi nou kite anbasad amerikèn la, nou p ap fè anyen. Se la pou travay la kòmanse. Se la revolisyon kòmanse. San respè pou lalwa, enpinite se lwa. Pou Ayiti tonba, alfa e omega, ou ka fè ti mirak sa. N ap priye w ak lafwa e n ap jwenn rezilta. An nou fè yon sèl vwa pou n di alelouya. Si Ayiti an koma, fò n fè mea culpa. C'est ma faute. C'est ma très grande faute. Jan moun ayisyen priye Letènèl, jan moun pèp sa louwe Letènèl. Li vle kalme mirak ou. Legliz de Dieu. Li vle lanmou. Wi, bon, n ap salye tout moun, n ap salye Micky, mèsi pou atansyon ou. E tout moun ki branche nou la, e fè yon travay pou nou pataje, paske se ansanm pou travay la fèt, pou nou arive mete konsyans la, se yon pwoblèm de konsyans nou genyen. Jodi a, e nou kite nenpòt ti blan mannan k ap lave chen, k ap benyen chen lakay yo, kou rive Ayiti yo se chèf, y ap pase chèf lòd. E nou manke diyite. E pa bliye, ban m di nou yon bagay, istwa peyi sa a. Etazini pa fè anyen pou Amerik la. Etazini se vòlè l vòlè nan Amerik la. An 1823, Etazini kreye yon sistèm ki rele la Doctrine de Monroe. Li mache piye Amerik la, fè koudeta ladan l, vòlè richès ladan l, mete vakabon sou pouvwa pou ouvè peyi ba l vòlè. Nou menm an 1812, se nou, e nou ki libere Amerik la. Etazini ladan l tou. Pa bliye mwen di nou sa, 1776, lè sa nou te koloni, se koloni fransèz, se Lafrans ki te pran kèlke vanyan sòlda ki al fè nou al patisipe Savana nan goumen, paske se Lafrans ki libere Lèzetazini. Sa a, timoun lekòl fò konn sa. Se Lafrans ki libere Lèzetazini, e kòm Lafrans te chèf Etazini, li pran kèlke esklav, kèlke milat esklav ayisyen, esklav li te lè sa a, epi li fè n patisipe nan Savana paske se Lafrans. Men w ap wè la Statue de la Liberté a, ke Etazini an, se Lafrans ki fè l kado l. Bon, aprè gen youn an Frans tou. E se fè istwa avè nou. Sa di ke Etazini pa fè. An 1812, lè Angletè vle pran New Orleans, se Ayisyen, sòlda ayisyen, Pétion voye al libere, mwen kwè prezidan Etazini te rele Madison, prezidan ayisyen, prezidan ameriken an te rele Madison, prezidan ayisyen te rele Pétion. Pétion voye ba ameriken lajan, li ba l lajan tou wi, li ba l sòlda, li ba l zam, li di al libere, se sa k fè Poutine di moun se yon pakèt bann engra nou ye, al libere New Orleans pou mwen souple. Li ba sòlda yo lòd. Se sòlda ayisyen sa yo ki libere New Orleans. Jodi a si ameriken gen New Orleans, ameriken ka repete sa bou se sanwont yo ye. Se ayisyen ki ba yo New Orleans. Kote se Angletè ki t ap goumen pou l pran l. Epi ayisyen mete Anglè deyò, li bay ameriken New Orleans. Jodi a nou pa wont n ap met ayisyen deyò. Chicago, se ayisyen ki fonde vil sa a. Se nou ki chèf Amerik la, se pa yo menm. Se sa k fè enperyalis yo konn fòs nou. Yo di, jou nou va rive ini nou, n ap pran Amerik. Bon, nou rive ini nou bat pi gran lame di mond. Se nan inite wi nou te bat yo. Lè n fè seremoni Bwa Kayiman, se inite ki te pèmèt nou bat Lafrans wi. Blan konn sa. Blan konnen jou pèp ayisyen an ini, l ap pèdi Amerik la. Sa a pa gen manti nan sa. Se sa k fè l ap bat, l ap divize pou renye, l ap met zam nan men moun, l ap met, paske li pa vle nou ini, paske jou nou ini, l ap pèdi Amerik la. Sa pa gen manti nan sa, li p ap ka kenbe sa. L ap fè divize, divize pou renye. L ap mete zam nan men vakabon, l ap met ti vòlè, ti vwayou sou pouvwa, donk yon fason ke pou n pa rive ini nou. Men se pèn pèdi. N ap fini pa ini nou e n ap fout Ameriken deyò. Alfa e Omega, ou ka fè ti mirak sa. N ap priye w ak lafwa e n ap jwenn rezilta. An nou fè yon sèl vwa pou n di alelouya. Si Ayiti an koma, fò n fè mea culpa. C'est ma faute, c'est ma très grande faute. Jan konn Ayisyen priye Letènèl, jan konn pèp sa louwe Letènèl. Li vle kalvè mirak ou wè. Legliz de Dye a wè. Li vle la pwofesi pou wè. Monte Sacré Cœur pou wè. E pèp sa nan men w tande. Se yon ti konstan nan men w tande. Gen fanm ki gen senk pitit sou ba yo. Yo pa jwenn yo ba yo. Sa miséricorde. Gen fanm ki gen diplòm nan men yo. Yo pa ba yo travay non. Patwon mande pou yo negosye. Lè yo pa vle negosye, yo voye yo mande charite. Seyè di yon mo pou yo non. Pèp sa soufri ase. Etranje pale nou mal ase. Di yon mo pou yo non. Seyè di yon mo pou yo non. Gerizon nan men w tande. Ok, mèsi pou atansyon nou. M kwè nou ap met fen nan emisyon. M panse ke pataje li, fè l rive tout kote. M panse toujou gen moun k ap swiv nou, ke l Kanada, Lafrans, Etazini, paske m konn resevwa feedback yo. Mèsi pou atansyon nou. M panse ke nou demare pou de bon. M panse ke m ap la avè nou chak jou e pou n pataje de bòn zide, e pou n fè ti analiz sou aktyalite yo, sa k ap pase nan peyi a chak jou. Epi n ap kase randevou a pou demen, si Dye ve, 7 è, 9 è. Pa bliye, mèkredi, lendi, madi, mèkredi, jiska vandredi, 7 è, 9 è. Mèsi pou atansyon nou. Bondye beni nou. Peyi a dwe vanse konsa. 200 zan deja, oh.